Yon moun anndan la, y ap fè operasyon. Ok, ok, la nou fè akouchman anndan la. Kouman nou ye? Pawòl la di sòt ki bay. Ou pa t ap bliye repons sa. La nature a toujours horreur du vide, sètadi, nenpòt mankman yon moun ou yon gwoup moun genyen, l ap toujou gen tandans konpanse l, oubyen konble twou vid sa nan yon fason iks oubyen igrèk. Ann touche yon pwen ki se enpinite. L'impunité c'est l'absence, l'incapacité, ou du moins un manque de volonté de la part des autorités judiciaires. Chak fwa pou ta pini oubyen sanksyone yon moun, ann di yon zèfèyis, chak fwa li komèt yon zak malonèt nan sosyete a. Si n ap pran kèk egzanp nou ka site lajan Petwokaribe, lajan kowoperativ, ak zak banditis ki pa janm sispann mete dlo nan je popilasyon an. Nou ta ka site plis wi, men n ap kanpe la. Enkwayab men vrè. Etan done ke Leta ann Ayiti a echwe, ou jwenn gwoup bandi yo ki vin ap jwe wòl Leta. Egzanp, se yo pou bay sitwayen pezib lese pase nan yon zòn ou non. Espesyalman anndan Gran Ravin gen yon sant de sante ki deja operasyonèl, ki vle di popilasyon an deja koumanse ap pran swen ladan l. Kilès ou panse k met sant de sante sa sou pye? Ebyen se bandi Gran Ravin yo. Ofinal sa pral plis ogmante senpati popilasyon an pou nèg ak zam yo. Ou wè Leta dan tou sa. Leta, jiskilè w ap remanbre w? San pèdi tan n envite w swiv pou plis detay. Men jistavan nou remèsye w menm ki abone deja e ou k potko fè sa, pwofite. Sa sa e ti frè M30 men pa M30 li ye non. Ok. Sa yon AR18, nouvo AR18. A tout ponya. Kout ponya. E mwen te tire, fè de tire ponya la. Ou di nou kote nou jwenn zam sa yo. Men. Ou wè zam sa? Nou menm e plante nou plante yo, depi wè donnen, donnen zam ba nou. Ok. On pye zam nou gen kote nou ye a la. Se on pye zam nou gen. Depi lapli tonbe, ou wè zam vide sou nou. Zam sa li menm li tou gen longue sou tèt li. Yeah. Ok. Men zam sa, distans konbyen mèt li ka tire konsa? Oh, hey. Sa e zam ki non li. Sa ou ka kanpe e anlè a la Gran Ravin w ap tire jouska anba bò Pòtay. Ah, bon m di w e zam ki non. Bon m ka domine la. Avèk sa nan men nou an? Sa nan men nou an. Ayayay, bagay la move mesye. Ah wè. Sa e zam ki non. Avèk sa, mezanmi madam mesye se konsa bagay la ye la, nou gen nèg M30 la ansanm avè nou, n ap gade manch li nan men l la. Kote ponya a? Kote nou mete ponya nan sa a? Ponya a, nou mete l la. Ah, ok. Se devan la. Tire sou nèg la, pa pran nenpòt ki jan la, m ap pike w a ponya. Pa gen pwoblèm. Aprè sa tou, pa gen, m pa ka pa tire sou yon nèg pou l pa pran. Tout zam mwen yo moute. Men, ki fè nou remake kòmsi nèg yo, nou konn ap tire sou nèg yo, nèg bal la ap frape nan lestomak nèg yo, nèg yo pa pèse. Men sa k fè sa? Ou wè zam sa? M pa ka tire sou yon nèg pou l pa pran. Depi w tire yon nèg avèk sa, l pa ka pa pèse? Depi nèg la di m li pa pran, m eseye tire. Ok. Kòman zam sa rele ankò? Sa? AI18. AI18. Nouvo AI18 la? Ayayay. Konbe bal sa pran, chajè a? Konbe katouch li pran? Ah, lè m bay verite a, yo pa kwè. Sa yon chajè 32 bal ki ladan l. 32 bal. Ok, pa gen pwoblèm. Sa li full otomatik? Full. Ok. Wè la, wè la. M sou kou pa kou. Kou pa kou. Ok, lè w fè yon ti desann li la. Li kou pa kou. Ok, la l kou pa kou. Wè lè si m vire l ale nèt. Ok. M tou voye l sou foul la. Lè w vire l moute nèt, fè yon ti moute l m wè. Non, m pa bezwen moute l. Si m moute l, li ka tire. Ah, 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 depi w moute l, bal pete. Tou foul tou ale. Ok, ok, ok. E zam sa, e zam. Zam sa tire pou kò l. Wè si m anndan chanm mwen an la. W ap pase, anvan w jwenn li, fò w pase sou fiyèl moun nan, apa pou vin pase sou foul M30 lan. Ok, ok, ok. Ah, ok, alò zam sa otomatikman w mete l sou full otomatik, bal pete pou kont li, san w pa manyen gachèt la. Nèg ki devan pòt la, depi w wè yon nèg ki mal pale avè w, pase full. Depi li tande w pase full, M30 la soti. Nèg ki pa pè moun nan, l ap toujou la pou lavi. Sa se lopital la, konprann? Pandan gè a, konprann, sa, nan fèmen sa, konprann, nou mete tout kabann nou anndan yo pou moun ki pran bal, ki viktim yo, nou ba yo swen la. Alò, la se yon lopital nou fè la pou moun zòn nan pandan gè la? Ok, ok. Ok. Nou pa vle moun ak zam antre nan lopital la, nan lopital la, nou pa vle moun fimen nan lopital la. Ok, nou pa vle moun mal, ok, moun malad, ok, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Madam, mesye, la, nou toujou nan Gran Ravin. Sa se anndan lopital la, ann gade. Men espas sa, sa se yon lopital ke nèg yo fè la pou resevwa moun yo. Alò yo anfème espas la, kidonk yo fè yon lopital pou bay moun yo swen. Kidonk an nou gade espas la. An nou gade. Ok. Ok, sa, sal dijans lan la, gen yon moun anndan la, y ap fè operasyon. Ok, madam, mesye, sa se konsa bagay la ye la anndan Gran Ravin. Nan kad yon nouvo repòtaj. Ok. Avè yon chanm tou pou make ki moun akouche anndan. Ok, la nou fè akouchman anndan la. Ok, sa se pòt sa la. Douch. Sa se twalèt la. Ok, anndan la nou fè akouchman pou moun ki. Ok. Èske se sèl espas sa nou gen kòm lopital anndan k ap fonksyone? Pou le moman la, nou gen sèl ti lopital piblik sa k ap ba nou swen pou lon Ok. Tout maladi nou resevwa nèt. Ok, èske gen lòt lopital anba k ap fonksyone? Non, nou avè lopital la anba, nou gen yon ti klinik anba. Tankou lè moun nan tèt la fè mal, li ka vini achte l. Ok. Men espas sa se li menm nou kapab di kòm pi gwo lopital nou gen nan zòn nan. Pou le moman si yon moun gen pwoblèm, vant fè, fanm ansent, moun ki pran bal. Ok. Alò se nou menm ki aranje nou pou met lopital la la. Èske nou pa janm remake kòmsi yon lid, yon responsab, yon otorite kanmenm ki parèt bò isi a? Non, nou poko wè. Bon, kòman sa ye nou menm anlè a la? Kòman nou pran desizyon Léon Charles ki deside kraze kite sa, ki kite tèt lapolis la? Bon, pouvwa nèg la nan men li fè sa l vle. Mwen kote m ye a la mwen, m pap ba w manti. Abò M 30 mwen menm pa jwe non. Ok. Men nou remake de tanzantan Matisan bloke. Nèg M 30 lan. Nèg M 30 lan ki bloke anba a? Yes. Men, èske se pou bon plezi w leve yon bon maten w di w ap bloke anba a oubyen nèg yo ki ting ting nou, nou deside bloke anba a? Mwen menm konsa m depi m mal dòmi mwen m al geri anba, depi cha ap bay pwoblèm m al geri sou li. Alò se cha ki plis ki konn nève nou anba lè nou wè cha anba nou? Depi wè bal ap tire anba konnen cha k anmède nou konprann, m al pase ra la sou li menm. Dakò pa gen pwoblèm. Madam mesye sa se nèg M30 lan ki ansanm avè nou la. M30 pou lavi. M30 pou lavi. Ti Terios. Kidonk la madam mesye sa se lopital nèg yo gen la k ap fonksyone an atandan. Nou kapab di nèg yo genyen 4 kabann. 4 kabann. 4 kabann mwen wè. Gen 4 kabann kidonk la mwen wè la. Men nan ijans lan gen konbyen? Nan ijans lan gen 4 kabann alò se anndan la. Nan sal akouchman an gen 3. Ok. Akouchman an se kote madam mesye nou konnen lè moun yo anndan an, moun yo anlè a yo livre a yo menm. Kidonk yo menm yo kreye pwòp aktivite pa yo pou yo viv. Kidonk sa se konsa bagay la ye la madam mesye. An nou fon ti founi je gade. Madam mesye nou pral fon ti founi je gade. Nou konnen nou menm jounalis, nou menm nou toujou renmen founi je gade. Ann gade la, sa se bagay kòmsi pansman, kèk bagay nèg yo genyen la, kòmsi pou pran swen moun ki blese yo, oubyen moun ki viktim yo. An nou gade byen, n ap founi je gade, men kòman sa ye la. Men kijan bagay yo ye. La nou nan Gran Ravin, nan yon lopital ke nèg yo fè pou resevwa moun ki blese, moun ki pran bal, fanm ki ansent, ki pa gen lòt kote pou yo akouche. Alò fòk nou di se sèl la yo genyen pou yo akouche. Madam, mesye, men reyalite a. Reyalite a la. Nou anndan Gran Ravin.